Fanmi w se fanmi m. Pran son zanmi m ann tande kòman koup sa gen anpil love lakay yo. Malgre tribilasyon men yo kenbe. Ann tande. 35 ans nou gen ansanm depi nou timoun nou renmen. A laj de 12 ans, a laj de 17 ans nou li anfante timoun. Depi a 12 ans nou renmen? Wi. Manman bèf. Tande byen wi. Depi a 12 ans yo renmen, 35 ans. Oh! Mezanmi! Wap byen pale la. Ou te konn sa, a 12 ans, sa w te di nan lèt sa a? L ap pale avè m, m di wi, men m te malen. Ou te malen? Tande byen wi guys. Tout sa l fè l pa ka jwenn mwen. Wap byen pale. M al Okap, m mawon, vini vini, m di m p ap pase de renmen yon renmen. A 17 ans, li pèdi m, nou fè timoun. Antouka map tann nou nan kòmantè a pou nou vin dim èske gen moun sa yo toujou nan mond ke nap viv la la? Èske gen moun ki gen anpil love lakay yo konsa? Ou kapab imajine w, gen moun ki te kapab fè tenten. A 12 ans, 17 ans pou fè yon pitit, gen moun ki te kapab fè tenten, men an depli de tou, moun yo toujou kenbe. Yo pa janm febli malgre tribilasyon ke yo sibi. Antouka, map tann nou nan kòmantè a guys pou nou vin dim kisa ke nou panse de koup la. One love.